Mia, Mia ki te pran Maïka ansanm avèk Mario mete lakay li. Mia, Bondye te pase sou wout li. Pou Bondye li menm, li ede Mario ansanm avèk Maïka ki te nan lari ki t ap dòmi malgre l pa t konnen yo. Zanmi m, nan lavi sa a, lè Bondye ap trase yon wout pou ou, Bondye p ap fè l kouchi. Bondye ap byen trase l. Se pou le moman Mia li menm ki t ap pale avèk pastè. Ebyen, Bondye met men sou yo. Se pou le moman Mia ta pral bo pastè. Men malerezman, pastè bloke Mia, li fè Mia konnen ke yo pako gen manda sa a. Manda bo, yo pako gen manda sa a. Paske, nan lavi sa a, Bondye li menm li pako bay yo aksè pou yo fè sa. Pastè li menm ki rann li nan sentete. Pastè ki ap fè efò chak jou pou l pa janm desi de Bondye sa. Ebyen se pou le moman, Nèlki, nou te konn rele Nèlki, ebyen kounye a se pa Nèlki, se frè Nèlki. Pastè li menm te ba l Bondye. Pastè te fè l konnen kiyès menm Bondye a ye. Ebyen, pastè te fè l achte Bib pou li kontinye avèk Bondye sa. Pou li kontinye avèk menm Bondye sa ki mete l sou chimen kote li ye jodi a. Ebyen, Nèlki t ap di l konsa ke li bliye som pastè te ba l li a. Ebyen, pastè raple l, pastè di l se som 23. Som sa li mèt li l, se som de konba. Pastè ap fè yon travay ekstraòdinè. Ebyen, pastè di Mia, kounye a se moman pou nou prezante anfas timoun yo, pou nou legal non sèlman nan je timoun yo e nan je Bondye. Paske l enpòtan anpil pou nou prezante timoun yo nou menm, pou nou fè timoun yo konnen ke nou se yon koup. Bondye chwazi nou pou nou renmen. Nou rete yon travay pou nou fè. Mwen gen pou m mennen w vè timoun yo, pou m kapab prezante Maïka e Mario. Pou ou kapab pi legal nan fanmi an. Dakò, mesye Théodore. Ok? Mwen te kontan wè w. Dakò. Au revoir, bonne journée. À toi aussi. Dakò. Ebyen, pastè li menm ki kontinye ap fè gerizon. Gon bagay ki fò lakay pastè, ki sa l ye? Malgre pastè legliz, li pa janm fòse timoun yo al legliz. Li toujou kite Bondye li menm poze lamen l sou timoun yo. Se sa k fè, anpil fwa paran ayisyen nou yo, anpil fwa paran aleksteryè yo, yo toujou ap mentni timoun yo nan bagay kote ke se pa yo menm ki mande l. Kote ke timoun nan pa menm gen konesans. Pa egzanp, entegre timoun nan nan mistik, pandan ke depi timoun nan tou piti. Fè ke timoun sa li menm, li pa ka alèz pou tout lavi l. Konsa tou, fòse timoun nan al legliz. Kote ke timoun sa pral ale chatiman sou li. Kote ke timoun sa pral dezobeyi Bondye anndan legliz sa menm. Kote pou timoun sa, li pral fè de bagay dwòl nan legliz sa. Kote ke timoun sa tou, li ka menm arive pèdi plas li nan wayòm syèl la, akoz yon paran ki t ap fòse l ale legliz, jiskaske timoun sa li menm, li vin fè bagay nan je Bondye ki pa bon ditou. Ebyen, anpil paran yo, anpil paran k ap viv, pa sispann fè erè sa. Sispann fòse timoun yo fè yon seri de bagay, fè yon seri de chwa, kote ke yo ta sipoze fè lavolonte yo. Ebyen, se pou le moman, Maïka t ap raple pastè, li t ap raple l yon lè l konn fè etid. Maïka t ap di pastè konsa ke, ebyen, li dòmi, li wè yon bagay ki di l, pran chemen legliz. Li dòmi, li wè yon zanj ki depoze lamen sou li. Li dòmi, li wè Bondye vin pale avè l. Bondye poze lamen sou Maïka. E sesi, lè w wè se Bondye ki depoze lamen sou timoun nan, lè w wè se timoun nan ki pran desizyon l a pwòp li menm, pa gen lè timoun nan sèvi Bondye byen konsa. Pa gen lè timoun nan li kenbe lamen Bondye byen konsa. Lè ke timoun sa li menm, li swiv Bondye. Lè ke timoun sa li menm, ou kite l fè chwa de li menm. Se pa pou san rezon Bondye kite nou ak volonte nou. Se pa pou san rezon Bondye te ka leve yon bon jou nou wè tout moun nèt ap loure Bondye. Men non. Li kite w ak volonte w. Li kite w avèk sali pèsonèl ou a pou fè chwa. Men, gen moun sou latè Bondye bezwen. Gen moun ou mèt wè l pase tout mizè l, ou mèt wè l fè tout tan l nan peche. Jou Bondye rele l la, jou Bondye bezwen l la, l ap depoze lamen sou li. Ebyen, se sa ki vin rive la. Maïka mande pastè poze lamen sou li. Maïka di, pastè, m vle konvèti jodi a. M vle bay Bondye lavi m jodi a. Ebyen, se pou le moman, Maïka li menm, li bay Bondye lavi l. Pastè depoze lamen sou Maïka pou l priye avè l, pou l mande Bondye gras, pou l mande Bondye dirije Maïka, pou l mande Bondye fè l gras kote ke l prale, fè l gras nan lavi li, fè ke wout sa l pran an pou ke l pa dewoute, malgre wout la difisil. Pandan pastè ap priye, pastè ap kriye, tèlman onksyon Bondye tonbe sou li, tèlman Bondye depoze lamen sou li pou l priye ansanm avèk Maïka. Li di, Bondye, depoze lamen sou pitit fi m nan, fè l gras, akonpanye l nan tout sa ke l ap fè. Wout la pa fasil, men depi w kwè, depi w gen lafwa nan Bondye, pa gen wout ou p ap pase, pa gen kote Bondye li menm li p ap pase ansanm avèk ou. Ebyen se konsa Maïka arive pran Bondye kòm sovè pèsonèl li e mèt li. JP ansanm avèk papa li Black G ki t ap fè yon ti pale. Kote ke JP te pran ti tan pou l pale avèk Black G. Malgre yo pa twò alèz, malgre anpil difikilte, men l te pran ti tan sa pou l pale ansanm avèk Black G. Pou l di Black G kòman bagay yo ye, pou l di Black G ke lavi sa, vi sa. E Black G li menm te pwofite le tan pou l pale ansanm avèk Maïka, pou l pale ansanm avèk JP ki se mennaj Maïka, pou l di l men kòman l konpòte l. Si m ta di w pou peye m, ou t ap gen kòb pou peye m? Pou l di JP konsa ke. Desann jenou w ban m fè sa pou ou. Kounye a w fè sa la? Kounye a cheri. Amen. Gloire à Jésus le roi. Seigneur Dieu tout puissant, Dieu de grâce, Dieu de bonté. Men pitit fi m Maïka, jodi a Seyè, ki dakò, alelouya, fè chemen sa. Malgre m konnen l difisil, malgre m konnen l glise Seyè, men li menm, se volonte l Seyè, ki dakò. Ebyen m mande w tanpri, kouvri l anba gras ou. Kouvri li Senyè, paske m konnen ou gen benediksyon an abondans. Ebyen m mande w kounye a Senyè, resevwa l nan wayòm syèl la. Resevwa l Senyè. Ekri non l Senyè. Alelouya. Nan kaye w ap pran nòt, kote w met non pitit ou yo. Ebyen m mande w kounye a Senyè, fè li gras, paske l dakò sèvi w Senyè. M konnen wout la pa fasil Senyè. M konnen l ka jwenn difikilte nan wout la. Li ka menm rive yon kote Senyè l mande pou l abandone. Men m mande w tanpri Senyè, kenbe men l. E Senyè ba l sajès pou l kapab lite jiskaske l va rive Senyè. Jiskaske w va rele l, l a vin jwenn ou. Tanpri Senyè, beni l e kache l anba wòb de gras ou a. E nou konte sou kapasite w Senyè. Pa kite l sèl. E lè l ta vle febli Senyè, voye moun sou wout li. Senyè, lè l pa ka priye, menm si l leve men l anlè sèlman Senyè, sa va di yon pakèt bagay pou ou. Senyè, tanpri, beni l aprèmidi a e ranpli l avèk gras ou. E mwen menm Senyè, ki se papa l, ban m plis gras Senyè, pou m kapab toujou la pou li Senyè. Pou m kapab toujou moutre l chemen verite a. E m konnen trè to tou, Senyè, yon jou, kou jodi a, Mario va di l vle Bondye sa a. Vwazinaj va di l vle Bondye sa a. E, Senyè, nou konnen, avan menm ou rele nou, n a gentan resevwa yon pakèt moun pou w nan wayòm syèl la, nan travay ke w te ban nou fè a. Mèsi pou non w, Senyè. Alelouya, gloire à ton nom, Jésus. Nou priye w konsa, o non de Jezi Kris ki viv, ki rèy au siècle des siècles. Amèn. Mayou. Leve men w anlè, repete apre m. Di, Senyè Jezi, Senyè Jezi, mwen remèt ou lavi m jodi. Remèt ou lavi m jodi a. Resevwa m lakay ou. Resevwa m lakay ou. Resevwa m lakay ou. Resevwa m lakay ou. Ekri non m. Ekri non m. Nan kaye syèl la. Nan kaye syèl la. Amèn. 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 Tout glwa pou Bondye. Ou mèt leve men ou. Ah! Bondye beni w pitit fi. Mayou, al prepare w. Kote Mario? Men kòman pou l konpòte tèt li. Ok cheri, wè m tou prepare m la, m ap pran tèt vès met sou mwen. Al prepare w. Men se pou m di w, Black G pa janm ka kwè ke Bondye se yon mirak li fè nan lavi pastè. Fè sa vit cheri, ou pa bezwen konnen m ap mennen. Jodi a m jwenn tout gras. Fè sa kounye a wi. Pase w fè kè m kontan. Ale vit cheri. M ap tann ou kounye a. Dakò papa. Dakò. Pou pa ke moun te kapab gen yon lavi ditou. Oh! Pou moun sa, li te panse ke lavi w fini. Pou moun sa, li te panse w pa t janm ka anyen nan lavi. Men kite m di w jodi a ke pa janm yon moun ki souzestime. Anpil fwa lè yon moun panse l pa janm anyen nan lavi l, men se lè M pa gen mo pou m ta di w. A chak fwa yon Men Senyè tanpri, tande kri m Senyè. E m konnen Senyè, si travay ou a kòmanse, l ap fini Senyè. E touche kè, Senyè, kontinye touche kè. E Senyè, wayòm syèl ou a louvri, l ap tann yo. Beni yo, Senyè. Beni yo. Alelouya. Oh, Senyè, verite glwa. Pou Sizanka se yon bagay pastè vòlè. Lè lapolis Kòb ou fè, m ap ba w manje, mete w lekòl, achte rad met sou ou. Malgre pastè a, malgre Black G al prezante lakay Maïka, men Semblerait que Black G toujou gon bagay dèyè tèt li. Semblerait que Black G toujou al prezante konsa konsa. Men nan vrè vi, Black G pa vrèman alèz. Black G pako ka kwè vrèman ke li menm avèk Maïka, avèk JP, yo la toujou. Ebyen, se pou le moman JP pral di Black G konsa ke kòb sa dènyèman li te bay la, se te Maïka ki te bay li. Ebyen, JP t ap di, papa, sa k pase? Se kwè di a chak fwa m ba w kòb pou w ap remèt mwen kòb la. Kisa k pase? Ebyen se pou le moman Black G li menm li pral di JP pou dat m ap okipe w, pou dat m ap fè byen pou ou. Pou jounen jodi a gon kòb pou w ap mande m ni. Ebyen Black G ap fè wont sèvi kòlè. Anpil fwa nan lavi fòk asepte reyalite ke w ap viv la pou sòti ladan l. Si w pa janm aksepte reyalite w ap viv la, ou p ap janm sòti ladan l. Ebyen se pou le moman Black G li menm li pral di JP konsa ke, epi pral di Black G ke se Maïka ki te bay kòb sa pou li. M pa kache di w, Black G okside pou l mouri. Black G okside, Black G fache paske li di non, li pa t sipoze nan tèl pozisyon kote ke Maïka ap bay kòb pou li. Men Black G bliye si gon Bondye. Black G bliye lè Bondye ap pase avè w, pa gen kesyon sa w ap di a. Ebyen, se pou le moman, Black G fache, li prèske bay JP kou poutèt pawòl sa l tande a. Aprè soufrans se delivrans. Aprè pil fènwa se limyè. Aprè pil mizè se bon vi. Aprè pil kalamite se moman pou rejwi. Ebyen sou pawòl sa yo, fanmi Théodore, Maïka ansanm avèk Mario ap rejwi kounya. Maïka ansanm avèk Mario ki pat panse menm jounen jodi a yo te ka chita nan yon restoran. M raple m premye fwa Black G t al prezante lakay Maïka, menm chèz moun yo pat genyen pou yo chita. Se sou bout wòch Maïka avèk Mario te konn chita. Se te nan dife bwa yo te konn fè manje. Jounen jodi a, pastè gen bèl kay. Jounen jodi a, pastè gon kay total kapital. Lontan, kay pastè pat menm gen baryè. Jounen jodi a, men gwosè baryè pas. Nan lavi sa a, zanmi m, pran pasyans lè w nan moman difisil yo. Pran pasyans lè w wè bagay yo difisil pou ou. Pran pasyans. Pa janm al fè anyen, anyen, nan lide ke w ap pase mizè. Se vre mizè a pa gou vrèman. Se vre bagay yo difisil. Se vre pafwa ou pa gen kè pou reziste ankò. Men kite m di w ke nan vi sa a, pito reziste olye w al fè yon tenten ke w ap regrèt demen. Paske vi a toujou gen revè sa ladan l. Anpil fwa ou nan moman difisil kote ke lavi ap maltrete w, lavi ap fè w pase yon kalamite, yon peripesi. Lè sa a, w al fè yon tenten. E m garanti w, pi devan w pral regrèt. Ou mèt te rive, ou mèt granmoun 50, 60 an. Ou gen pou w fè yon de refleksyon pou regrèt moman sa w te pase, ou te fè yon tenten an. Ebyen, pastè te pran le moman pou l te pale ansanm avèk Maïka, pitit fi l. Pou l di Maïka, nan lavi sa a, m remèsye w anpil, m remèsye w enfiniman, antanke yon jèn fi ki kenbe tèt li nan nivo sa a. Malgre bagay yo te difisil pou ou, malgre w pa t wè devan, w pa t wè dèyè, malgre gon lè k te vin rive, ou pa t janm fè kenpòt bagay. Se yon chans Bondye ba ou. Ou pa menm jan a tout jèn fi ki nan lari yo. Ou pa menm jan avèk tout jèn fi k ap mache nan lari yo. Pastè te pran le moman pou l pale ansanm avèk Mario, pou l fè Mario konprann lavi, pou l eksplike Mario ke nan vi sa, fòk li pran pasyans lè bagay yo difisil. Ebyen, pastè te pran le tan pou l te pale avèk de pitit li yo. Malgre Mario pa pitit li, men l konsidere Mario kòm pitit. Non, mon, e blag papa. Ki bagay sa misye ap di la? E blag m ap bay avè w a. E gade m ap gade. Ki bagay blag sa? Ki Maïka bay kòb pou mwen? E gade m ap gade kout ou e. Ey, Non, e pa vre, e pa vre. M pa ta kwè, genlè, franchman, m pa ta kwè w t al esplike moun sa yo nan E pa vre, tande papa, e gade m ap gade. pou m wè kote ou ye. Paske ou sonje nou t al kot paran. Maïka t al bay kòb. Maïka t al bay kòb pou mwen. Ou sonje nou t al kot paran Maïka jan w te prezante. M ap gade pou m wè kòmsi yon tès m fè. Tès sa m vini m di w sa pou m wè si sa m ap gade. Mwen menm pou Maïka ta bay kòb pou mwen. Non, e pa vre. Ta desann figi m konsa. M ta pito vann vi m. M ta vann vi m peye tèt mwen. Ou mèt retire sa nan tèt ou. E pa vre. Sèl sa m di w. Ou wè m aksepte relasyon an. Men sa k ap pase lakay mwen, pa bezwen konn, Maïka pa bezwen konnen. Non, m pa t ap janm fè yon bagay konsa tou, papa. M tou pale w. Sa k ap pase lakay mwen, Maïka pa bezwen konnen. Ou pa bezwen pè. M pa t ap janm fè yon bagay konsa. Sèl bagay li pa janm konnen. M aksepte yo nan relasyon an. M aksepte yo. E dayè m wè papa l nan yon bagay la, m pa menm konnen kisa papa l ye. Men sèlman, m pa vle w al lòt bò a chak jou. Si papa l nan yon vye zak li ye, lè a pa rete papa l pou l pa bay. M pa dakò yon malere kon 100 sa ki pa ta pran anyen, yon sèl kou l rete l gon kay. Yon sèl kou l rete l gon bèl mezon konsa. Papa, antouka, ann kite sa. E blag m t ap bay. Antouka, e afè kòb bagay sa, ou pa bezwen enkyete w. M t ap travay, m t ap al nan bouda Maïka, m te mande èske m te mande l peye kòb pou mwen. Elle te respekte sa. Paske ou travay. Elle te respekte sa. Ok. Antouka, papa, nou bay vag. E kòm e blag n ap bay. Blag, jan de blag sa pa fè yo avè m. Jan de blag sa yo pa fè yo. Paske m pa bezwen bagay sa yo. Enben pa, enben pa. M te wè tou n t ap trennen, se kòb moun sa. Gason l kòm pitit ke l renmen anpil e l sipòte Mario anpil. Malgre anpil fwa Mario derespekte l, men l konprann Mario pa la gras de Dye. Ebyen, li t ap di Maïka, nan vi sa a, lè w wè l pi fè nwa, se jou l pral jou. Lè w wè bagay yo vin pi difisil, se rebolon lavi. Paske lavi sa a, li la sèlman pou dekonsantre w, men l la pou fè w ri tou. Si e sèlman si w ap konprann dekonsantrasyon sa a. Si e sèlman si ou bay dekonsantrasyon sa a valè e w aprann de li. Si e sèlman si ou pa fè tenten. Ebyen, pastè te pran tout swen, tout tan l pou l te remèsye Maïka. Pou moun Maïka ye jodi a, pou sa Maïka devni. Ebyen, jounen jodi a, gade kote yo ye, gade sa y ap viv. Nan lavi, zanmi m, pa janm presipite. Ou mèt wè zanmi w nan, ou mèt wè fanmi w nan, li byen lwen. Men sèl sa ou dwe konnen, ke si chak plant gen sezon yo, se pa pou san rezon. Bondye fè tout moun rive yon lè diferan. Nou tout pa t ap ka rive menm jan. Nou tout pa ka rive de menm fason. Nou tout pa ka rive menm lè tou. Se chak moun tann lè pa w. Pran pasyans. Kenbe, pa lage. E jou Bondye ap pase avè w la, m garanti w, pèsonn p ap ka kenbe w. M garanti w, li mèt se moun ki te ye, Bondye ap pase avè w. Zanmi m, kenbe tèt ou wo. Pa lage tèt ou pou kenpòt bagay. Pa lage tèt ou pou kenpòt bagay ke w wè nan men moun. Paske anpil fwa, ou wè yon bagay nan men yon moun, ou pa konn kisa, ki sakrifis li fè pou l genyen l. Ou pa konn kisa moun sa fè, ou pa konn ki mizè l pase anvan l posede l. Epi ou menm, ou annik wè l briskeman, ou anvi posede l, ou anvi genyen l. Mario kapab manje. Pas! E pa e pen? Ah! Se sa vle di ou sòti a vin fè m pèdi tan la pou pen? Talè, sandwich ak kisa l fèt? Se pa avèk pen? Yo men nou vin pou fon ti manje. Ou gen rezon t ap di konsa bay Mario menm bagay avè nou an wi. Mario. Epi pou nan pral manje yon bagay menm fòt mwen pa ka plen. Menm fòt mwen pa ka plen. Ou pat manje lakay la Mario, te kou apèn sot manje lakay ou. Mario. M ap goute toujou, m ap goute. Mario. M ap goute toujou. Ou pa fin manje n ap kòmande yon diri pou ou. Fin manje l, apre sa n ap ban yon diri. Wi. Men silvouplè pa pale anpil la. Wi. Ok? Wi manje bagay, ou pa janm ap manje bagay la, fè menm jan avè nou. Mario Mario. Nou la, nou la, nou la. Nou la. Jodi a m chwazi pou m fè yon ti sòti avèk nou. Malgre ke nou apèn sot manje lakay la. Mwen sòti ansanm avèk nou, se jis pou m fè yon ti pale ansanm avèk nou. Pou m esplike nou, menm si jodi a nou wè n ka manje yon pen, yon lòt moun ki pa ka manje l, pa minimize moun sa. Ban m retire linèt mwen pou m ka pale avè nou pi byen. Wi, ou mèt retire l. Ou wè nan lavi, timoun mwen yo, pa janm gade moun sou aparans. Paske n pa konn kisa lavi ap pot pou moun sa demen. Nou te rive nan yon moman pou n manje pou yon jou, nan yon semèn, li te difisil. M pa byen pale w pou n ta manje chak jou nan semèn nan. Ebyen, lòske nou te gen konfyans nan Bondye, li louvri pòt pou nou. Jodi a nou ka fèk fin manje lakay nou, nou deplase pou n vin chita nan yon ba restoran pou n vin manje. Se trè byen sa. E m felisite premye moun ki se Bondye nan syèl la. E Mario, malgre dezòd ou, malgre ou toujou ap pale anpil, men m te fè yon tan deyò pou jiskaske m ap pakouri nan zòn nan, pa gon moun ki di m ou te pran afè l. Pa gen moun ki di m ou te manyen afè l. Mwen felisite w pou sa, Mario, paske w pa t janm arive manyen afè moun. Mwen menm tou m felisite w. Mèsi, Mario. Mario pitit fi m. Pa bliye chak jou m ap di w sa. Ou se sèl pitit ke m renmen anpil. E ou se de grenn je nan tèt. Jodi a m chwazi felisite w, malgre m poko ka kouwone w jodi a, men ou pa bezwen enkyete w. Trè to papa w ap kouwone w. Mèsi Mario pou pasyans ou pandan ke m te absan nan vi nou. Malgre ke nou pase anpil mizè, men ou pat janm vann diyite w pou yon plat manje oubyen pou 5 dola. Sa fè m byen anpil. E m vle fè w konnen. Pa gen jan de jèn fi sa yo ankò. Si genyen l, li minim. Men ou menm, ou te fè tout sakrifis ou pou te kenbe tèt ou, malgre w t ap soufri. E sa fè m byen, sa rive jis nan fon kè m. M ta sipoze ba w tout sa yon jèn fi ta sipoze gen. Paske w te kenbe tèt ou. Papa, ou ban mwen tout sa yon jèn fi ta sipoze genyen deja. Premyèman. Antouka, kòb bay sa yo m di w lan, dayè ou te travay pou sa. Kòb, tout kòb m bay pou ou. Non, si w vle m remèt ou kòb yo, m ap remèt ou. Non, w ap peye m, w ap peye m, w ap peye m sa m fè pou ou. Ou pa bezwen enkyete w, e pa vre. M wè si w t ap mete yon goud nan pòch ou kounye a. Ou konnen, papa, fò w bay blag. Antouka, m pa konn. Kot manman m? Manman w li fè yon vire la, m vire l kout dam nan anlè a paske li t ap plenyen la pa t gen lwil, m fè l al pran galon lwil nan men dam nan m al gentan ba l kòb la. Sa vle di, kòman w ap gentan ba l kòb la? Bon, pa t gen kòb la menn, ou poko vini. Ou vle di m. Li pa t vle ale non. Lè l wè m fache l oblije ale, l al mande lwil la. Talè, talè, talè. Ou vle di m e kredi ou voye manman m al achte a? E pa kredi. M just al fè l al pran lwil la, di dam nan l ap ba l kòb la talè. Papa. Paske m gon kòb m pral tcheke la e pa kredi. M pa voye achte kredi nan men moun. Keseswa jan w al achte, depi se pa kòb nan men w ale achte, se kredi. M pa di m al achte kredi non. M di m al di dam nan voye yon galon lwil pou mwen, apre sa m a voye kòb la. Gen diferans de voye kòb a kredi. E lè w al desann frigo w di moun nan vann mwen yon galon lwil apre sa w ba l, vann mwen yon galon lwil kredi, apre sa w a peye l, mwen m pa mande kredi. Papa, m pa dakò bagay sa a. Konbyen fwa pou m di w papa, kòmsi, piga w al achte bagay e kredi nan men moun. Konbyen fwa pou m di w sa papa? Epi antouka, m ap vini, m gen pou m tounen la, m gon djòb m te fè, m gon kòb pou m touche. M gen pou m tounen la papa, pou m achte tout pwovizyon, tout bagay ki nesesè pou m mete nan kay la. Pou m pa tande ke manman m nan achte kredi nan men moun. E m konnen ou menm ou gon defo wi. W ap voye manman m ou pa prale. Jean-Pierre. Ou menm ou toujou ap jere. M ka pouse w sa bon. W ap fè yon derespektan avè m lan. Kote w konnen m lan? E pa si m konnen papa, m konnen w pa prale vre. Ou genlè panse paske ou fin grandi m ka byen benyen figi w a sabò. W ap jere afè. Ou genlè panse paske ou fin grandi a. W ap jere afè gran nèg ou epi manman w ap plede voye l achte kredi. Antouka m ap jere sa nan semèn nan tande m gon kòb m ap touche. M ap achte pwovizyon met nan kay la. Lè m di w, lè m di w pou manman m nan, se pa paske m konnen ou p ap sèvi ladan l non. Paske se ou menm avèk manman m ki te travay. Ok. Ale deplase, deplase. Deplase. Yon sèl bagay. Byen, byen ok. Derespektan. Kon sabò m gen pou m bouse w, m rache, m rache tout dan nan djòl ou. M fè w kite derespektan. Mwen m pa konprann ou nèt, depi lè w ap fè degoutdan la m pa konprann ou menm. Pale avè m nenpòt kijan. E kèlkeswa otè w ta ye a m ka, m te mèt se sou baton m ka rache djòl ou. Pou m rive sa m ye jodi a, e pou w rive felisite m nan fason ke w ap felisite m yo la, se jisteman paske w te ban mwen yon bòn edikasyon. Ou menm e manman m, si se pa t edikasyon ke nou te ban mwen, non, m pa t ap moun sa m ye jodi a. Papa m felisite w tou pou fason ke w te edike nou. Mèsi anpil. E m pwomèt ou pitit fi w p ap fè w wont. Nan pi move moman yo m pa t fè w wont, se pa nan moman ke sa bon ou pral fè w wont. Mèsi anpil, papa. Pa gen pwoblèm, pitit fi m. E mèsi anpil. Men, sa m vle nou konnen, jodi a, sa k rive nan vi nou an, li se yon egzanp. Nou ta sipoze rale plim nou pou nou ekri l, pou nou pa janm bliye sa. Wi, nou pa t ka manje yè, men jodi a Bondye fè gras. Ebyen, lè w met konfyans ou nan yon moun ke nou konnen ki kapab, ki ka fè, se yon bagay, gade, m pa konn kòman m ka esplike nou sa. Men, timoun, nou te fè Bondye konfyans. Malgre nou te wè m t ap soufri, nou te toujou panse yon jou, kou jodi a, m ap ka manje. Ebyen, se sa Bondye fè jodi a la. Se pou, se rezon sa, m vle fè nou konnen, whatever moun nan vi sa, nou wè k ap soufri, si nou pa genyen pou n ba l, pa pale mal nan afè l. Paske m sispèk anndan vi sa, chak fwa ou minimize yon moun, Bondye mache avè l pi vit. Bondye ouvè pòt pou li pi vit. Malgre m konnen nou pran anpil imilyasyon, men sa te pouse Bondye ouvè pòt pou nou. Sa te pouse Bondye mache pi rapid pou nou. Se sa k fè, imilyasyon nou yo dèfwa, nou konn kriye ladan yo. Men dèfwa, yo konn son wout pou nou ka pase pou nou rive pi vit. Men sa ki pi enpòtan, m te konn toujou di nou sa, lè nou wè l pral pi fè nwa, konnen gon limyè dèyè l, se jou l pral jou. Se sa k fè, lè nou te panse espwa te ka fini pou nou, ebyen Bondye fè yon kout gidon, li mete nou la jodi a. Wi papa. Tout sa w di yo, yo bon e yo klè. Men sa ki fè m plis kontan papa, se paske jounen jodi a, mwen fè menm chemen ansanm avèk ou. M panse se sèlman sa ki te rete nan tout edikasyon ke w te ban mwen yo. Amèn. M santi m fyè e m santi mwen fè sa twò ta. Franchman. Mario sèlman k rete pou l pran desizyon an. Mario, pa okipe w. Avèk sa ki nan Mario a, li pap ka pran desizyon an. Pa al chache manje bay bouch ou tande, kisa ki sou Mario? Kisa ki sou Mario? Ou pa al chache manje bay bouch ou. Ou tou deja manje bay la. Talè, talè, ou pap respekte papa m toujou menm. Mario, nan semèn nan, m ap fon jèn, m kwè sa k sou Mario a, l ap soti epi n ap gen viktwa. Epi mwen Mike ou pale nan koze m ap fè w al chache manje cho pou met nan bouch ou. E ou k fè pa ban m diri a. Papa m gen rezon, gon bagay sou ou vre. Pa enkyete w. Mario gon bagay sou li vrèman. Semèn nan, Bondye pwomèt mwen sa. Sa ap kit, sa ap soti. Nou p ap pran anyen ankò? Nou satisfè? M pa bezwen pen ankò. M te ka manje pen lakay. Ou vin bay moun pen pou yo manje la. Ok papa, nou satisfè. Mwen se la, m vrèman renmen espas la se pou sa. Mèsi pitit fi m. Se enpòtan. Alò, pou nou ale. Paske nou pa ka ret la, fòk nou ale. Mwen anvi dòmi wi. M vle fè nou konnen timoun, pa gen anyen nan lavi sa vre ki difisil. Se sèlman genyen pou genyen. Depi w genyen, tout bagay fasil. Men, nou menm, nou ka glorifye non Bondye, paske sa ke nou posede yo, se akoz de Bondye ki fè nou posede yo. Nou pa ni pran afè moun, pa gen moun ki ka ni griyen dan sou nou, paske se laglwa Bondye k ap manifeste. Amen, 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 pas. Amen. Timoun, mwen renmen nou anpil. Nou renmen w tou, pas. Avan nou ale, ann fè kèlke ti foto. N ap fè foto, paske tout sa ke nou pa jwi nan jenès nou, nan moman la fòk nou jwi yo. Paske Bondye fè gras pou sa. Men koze. Ok, an nou kanpe nou fè ti foto. Kote w sot la? An e la m ye bebe, ou konnen m ap fè yon ti vire, m fèk parèt la. Ou konnen m te di w m gon djòb ke m t ap fè, m fini la, m fè yon bon vire. M panse se sòti ta pral sòti pandansetan mwen menm m pral lakay ou. Lakay mwen prale? Lakay ou prale ou bèl konsa? Oh, pou m vin lakay ou m oblije mete m nèt bebe. Non, m konnen cheri men imajine w byen. Waw, ou twò bèl. Ki bò w di m ou pral ankò? Non, e la m ye wi, ozalantou m ye, ou konnen. Ebyen n ap pral lakay ou a, oswa papa w la? Men m fèk kite misye la, m te fèk ap pale avè l, m wè l ap sou machin nan oto a. M anvi wè papi m. Ou pral wè l? M pa vle pou mesye sa rache. M ka di l papa. Oh, e bon, se papa w li ye cheri. Ou konnen menm si m wè l fè lapè avè m, m pa fin si. Antouka, nou pral wè l. E nou gen yon kote nou prale tou. Ok? Kilè? Jodi a menm. Bebe, avèk papi wi m te soti. Papi te mennen nou nan restoran. Kounye a, ah, bebe, m mache twòp pou 2 jounen. Non, nou gen yon kote nou prale. Ok? Trè espesyal. Trè espesyal. Trè trè espesyal. Ok. Ebyen, oken pwoblèm. Yeah. Bonswa madam. Kòman w ye? M pa pi mal e ou menm? Bon, m anfòm wi gras a Dye. Bon, m sezi wi paske ou pa di m ou t ap vin lakay mwen pandan m te sòti epi w rele m nan telefòn ki fè m vin la. Egzakteman. M pa t di w m t ap vin chèche w vrèman men pandan ke mwen te sot sòti avèk Maïka epi pandan m sou wout la m di ban m tou pwofite vin chèche w. Oh, pastè, ou vin chache m pou mennen m kibò? Pou m mennen w kot timoun yo cheri. M te di w sa deja ke m ap vin chèche w pou m ka al prezante w timoun yo. M raple m ou te di m sa wi, men m pa t atann ansanm avèk sa pou le moman kounye a la. Paske se sòti m t ap sòti, kounye a w rele m oblije kite sa m pral fè a pou m ka vin kote w. Men e pa fòt mwen, m p ap ka ale jodi an. Men sa k pase? Poukisa w p ap ka ale a? Bon cheri, m pa an mezi. M panse ke nan semèn nan, m ap rele w, m ap di ke m prè pou m ka al ansanm avè w. Men w di w pa an mezi, kisa k pase k fè w pa an mezi? Cheri, m pa t gentan prepare pou sa. Paske m poko penyen epitou m pa anvi ale jan Waw, prepare pou sa? A vle di, pou al wè timoun yo, pou nou chita pale, fòk ou prepare pou sa? Wi, malgre ke yo konnen m deja, men gen yon jan m pa ka al kote yo. Bonswa papi. Bonswa pitit fi m, kòman w ye? Mwen trè byen wi, e ou menm ou anfòm? M anfòm wi, kote w pral ou bèl konsa? E ou menm wi, m te vin wè, m te pase wè nou, sa jis pa fè lontan. Oh. M ka retire yon ti bagay pou ou? Oh, sa fè nou plezi, sa montre ke w ap panse avè nou, sa fè nou kontan. Wi, m te sòti avèk papi m, kounye a m tou di. An pasan, papa w anfòm? Wi, papa m anfòm wi, gras a Dye. Tout moun anfòm nèt? Wi, tout moun anfòm. Kot madam Malène, li pa la? Non, li pa la non, mwen voye l al achte yon manje an gwo met nan kay la pou mwen, sa fè w pa wè l. L ap tounen talè. Ah ok, m panse l te la wi, m t ap salye l. Men m pa konnen, kòm se sòti m t ap sòti, kòm ou vin wè nou, m pa konn si w ap antre al fè yon ti tan ansanm avè nou. Ah, papa. Non, papa, nou p ap ka antre non. Sa k pase? Bon, moun nan vin wè nou epi kounye a nou p ap ka antre. Non, li pral yon kote avè m. Ou te vini pou sòti a Jean Pierre, men e pa lakay mwen ou vini. Non, pa vre. Mwen te vin wè nou epi l tou di konsa l ap sòti avè m. Non, m panse ke ou te ka kite l antre pou l fè ti tan anndan, apre sa w a sòti avè l. Ou vle sòti avè l kounye a? Wi, e kounye a nou prale. Paske ou konnen peyi a pa bon, imajine byen. M swete ke ou pa al pi lwen. Non, non. Fè pridan nan lari a, wi. Non, w al lwen. Alò, sòti a pitit fi moun yo, fò respekte sa. Yeah. E nenpòt bagay ki rive la, e sou kont yo ka lage l. M renmen sa, m renmen lè w konsa. Pa gen pwoblèm. Ebyen, fè pridan wi, pitit fi. Mèsi bokou, papa. Pa gen pwoblèm. Ok. Tèt la bèl, wi? Mèsi. Ok. Dakò, papa. Sa k pran la? Sa k rele m papi? Poze son.